Konpetisyon toujou bon, li ede w, li fè w, si w te yon ti jan lazy, li fè w wake up. Ou gen bagay pou fè, men m pa kwè ke konpetisyon sipoze premye rezon ki pou motive w. Ki pou motive w. Ou sipoze ka motive tèt ou pou w konn kote w prale, kisa w vle. E m panse se sa m genyen kòm baz, m toujou konn kisa m vle. E sa m vle a, se pa paske Guy Wewe vle l, e pa paske yon lòt moun sa, men se paske se sa mwen menm mwen wè pou tèt mwen. Donk, sa vin ede m ke chak chwa m ap fè yo, m pa eseye antre nan polemik lan, m pa eseye antre ladan l, paske m twouve ke kote m ye an, se mwen ki pou ouvè pòt lan pou yo, m ap eseye ouvè de pòt, m ap eseye fè de wout kote yo p ap bezwen pase anpil mizè pou yo rive ladan l. Pou lòt moun ap rive ladan l, fi kou gason. Donk, e m panse se pon an m ye pou m eseye fè koneksyon an ansanm avèk lòt kote yo, epi pou lè lòt atis yo vini pou yo jwenn yon pòt ki plizoumwen easy pou yo ouvè. Mwen renmen sa.